Ebyen pas, kòm ou di lè w priye pou moun fou yo pa geri, mwen gen yon ti remèd m ap ba ou, epitou m ap ba w kòb dèyè l pou fè echanj avè m avèk rad yo. W ap ban m kòb? Wi pas. Ou di w ap ban m yon remèd pou m fè echanj avè w. Wi pas. Èske remèd w ap ban mwen an, si m fè yon legliz, l ap gen anpil moun? Pil moun pas. W ap plen moun legliz ou pas. Pil moun pas. Si m di m ap bay yon anvlòp 2000 goud, 3000 goud, 4000 goud, 5000 goud, èske m ap jwenn anpil moun? Pil moun pas. Pil moun. Garanti m ap ba w pas. Kòm ou di moun fou yo pa vle geri, nenpòt moun, kèlkeswa moun li ta ye a ou bay ti dlo sa bwè, afè pa geri a se. Gade! Ou pa t menm gen tan ban m, kòmsi ou pral ban m tout garanti sa. Depi ou te fin di m kòb la, ou jwenn rad la. Men pa gen pwoblèm, pas. Pa gen pwoblèm. Dlo a depi m mete l nan pla men m, pap m di le sang de Jésus moun ap tonbe legliz la. Tout bagay nòmal. Moun ap, w ap geri nenpòt moun nèt. Men pisans. Ebyen pas. On moun legliz ou ye tou? Moun legliz mwen ye pastè. Moun legliz mwen ye. Oh alelouya. Amen. Le sang de Jésus. Alelouya. An? M pral gen rad yo nan men m? Hey! Tonnè kraze m ap fè mache US. Mwen menm ki di yo sa. M tande, m tande y ap di matchètche. Matchètche mwen byen chè mwen. Chèz mwen pa sòti isi mwen. M pale w deja. Mwen tande w koze mesye gade. Oh, oh. Sa gen. Pa gen pwoblèm. Yo, poze w. Poze w. M ap gen solisyon pou nou. Poze w. M ap gen solisyon pou nou. M gen chèz. Nan, sa w gen la w menm? Yo, sa se di. Kyèt. Gade. Yo, sa gen. Ou konn sa k pase? Sa gen. Kite masko la. Tout tout sal. M ap gen solisyon pou ou. Tout tout sal. Ou mèt al di tout moun fou parèy ou yo, m ap gen solisyon pou nou. Pa menm al lekòl menm w ap gen solisyon. Mete kò la, w al lekòl. M te fè kou pou ou, e pi gwo pwofesè. Oh. Kote, kote pa moun fou sa nan zòn sa la? Oh, pral konn moun fou. Oh, oh. Kot moun fou sa? Oh, oh. Kot moun fou sa sòti? E moun fou sa? Oh, frè m, Bondye beni w. Oh, kòman w ye Djak la? Ebyen n ap lite. Se pastè nou. Ah, e pastè a? Pastè. Ah, m konn sa Djak la m kwaze la, wi. Non, sa pa sa. Sa k pase? M pa wè w menm non, monchè. Monchè, pwoblèm sou pwoblèm. Men Nedly, e, sa k pase? Ou poko janm gen chans pou wè Nedly? Monchè, m wè Nedly. Tèt Nedly cho. Tèt Nedly gaye. Ii, se di pou m ta di w, se wè pou w ta wè l. Men finalman, ou wè Nedly, ou di m Nedly fou. Kisa w fè pou li? Monchè, se pye m met nan dlo la. Jouska mentnan, m kite legliz, m chite, m a m bay tout bagay vag. Se yon moun m bezwen la ki pou geri pitit la pou mwen. Ou ka m pa moun pou sa non. Okontrè, m t ap byen renmen rele w. Tout bon? Wi. Ebyen, apati de jodi a, m ba w dwa sa. An pasan, ou bèl anpil wi. Mèsi. Ou trè cute. Mèsi. Kote w pral la? A, m pral kot yon zanmi m. M pa vle w mache lwen non. Ou konn sa? Ou jalou? Ya m jalou. Pou fanm m renmen, m trè jalou e m trè sansib pou sa. Se pou rezon sa k fè imedyatman m renmen, m oblije fè esansyèl la, m pran swen l, m ba l tout sa l bezwen. Ou kite legliz. Hey, bagay sa nou pa ka pale l non. Te m di w, mwen ka eseye konprann. Pitit ou fou, ou pa ka pran je ap gade l. Men ou konnen se yon kondanasyon. Ou nan Bondye, ou kite Bondye poutèt yon maladi. Mwen menm, finalman, tout moun nan zòn nan konnen m nèt kòm pi gwo gerisè. Gade, moun fou vini, m geri. Ah, ou geri moun fou? Se sa m fè nèt. Gade, bèbè a vini, m ap fè l pale. Men, kèlkeswa se konesans li, dyab te pran. Bon, m ap fè l. Bon, gen lòt bagay m fè nan zòn nan ankò ki pi rèd. Ou gen yon sòsyè ki t ap bay pwoblèm. M espedye l. Ou espedye sòsyè? Yo menm di se yo k ap fè moun fou a wi. Tande m. Si se li menm, pitit ou a deja bon. Èske ou gen kòb? Monchè, mwen nan chache kòb. M ta prefere vann boutik la. Ou gen la. Waw, ou fè kè m bat fò. Ou seryez? Poukisa tout bagay sa yo? Antouka, m pap ka rete non. M prese anpil, m pral jere yon bagay anba a kèk patnè m so. M panse n ap pale. Ya, pa pwoblèm, m ap fè sa. Dakò, m te kontan wè w. Mwen menm tou cheri, se te yon plezi pou mwen. Dakò. M pral nan montay la, m pral fè yon kout priyè. M ap tou vin avèk solisyon pou pitit ou a ki fou a. Wi! Sèlman, pa reti kòb la. Epi tou, menm boul bòlèt la. Boul bòlèt. Boul bòlèt. Menm si w vann boutik la ou fè kòb la. Eyy! Li ka pran nan fo mamit non. Non, non, non. An nou priye Bondye. Gen bagay pa chèche konnen. Moun sèvi Bondye jan yo kapab. Yo di boul boul te pa nan bòlèt. An nou kite boul bòlèt la. Pou pitit ou a prepare kòb ou. Èske kòb ou deja la? Non, m ap fè pou sa, m prefere vann boutik la. Ou mèt tcheke m. M ap ba w bri wi. Anben bon m bri. Kòman w rele ankò? M se Ti Pousyè. Ti Pousyè? Ya. Alyas Ti Pastè? Pastè, non pastè, pastè. Ah, ou pa gen ti? Bondye beni w. Anben oke pa. Gade frè m, sa k gen la? Kòman w ye menm? Mwen byen, kòman w ye? Sa fè 2 jou wi nou pa wè. Sa fè lontan wi. Ah, move lavi, pwoblèm, pwoblèm. Ey, move lavi, move lavi, m pran mòn. M kite legliz. Mezanmi? Ey, yo ban m sanksyon. Ou kite legliz? Wi, m kite legliz. Pou m ka geri pitit la, yon sèl pitit fi a m genyen, m pa gen 2, m pa gen 3. Ou pa jwenn solisyon? M pa janm jwenn solisyon. Mezanmi tèt chaje. Men sa w ap fè la kounye a la? Ap mache, m ap mache. Gon bon, m pran, gon pastè m kwaze la. Eta l. Kòman w wè eta m ye? Jan w ap gade m nan la, ou pa wè se yon depite m ye? Ou pa wè m sanble yon depite? Ah wè, m sanble yon senatè. Sa w panse? Si n met tèt nou ansanm, nou ka retire sa yo nan lari a la, met nan salon. Sa w panse? Wi, m ka retire yo. Yon ti manje m ap fè m pral fè la. Vin chita non. Oh, w ap ban m ti kal? Wi, li di m l ap vini ak gerizon. L ap trete tout maladi a. Men, li di m konsa, kanta, menm boul bòlèt pastè a di m li fè. Ay, pastè sa yo ka fè tout bagay wi. Wi, yo di sa. M pa fin di l nan fo non. Ou konprann? Men, pa bliye m non. Ou konprann? Tande? Pa bliye w. E nan ti boul bòlèt la. Ti boul bòlèt la, tande? Anben oke vwazen, n ap pale. Oh, oh, sa pastè gen la? Bonjou, bonjou sè m. Kòman w ye la mon frè? Trè byen, gras a Dye. Bondye beni w, Bondye beni w. Mèsi frè m. E pa w konn fè wout la tou? Wi, m te bezwen moun dèyè. Ah bon! Sa k fèt menm, kòman w ye? Lodji, ou anfòm? Ok pitit gason m, Bondye beni w. M wè w fre, ou bèl wi. Mèsi. E pa w met pantalon tou? Non, ou konnen se yon wout lwen m t ap fè, ou konprann? Mòn nan. Pantalon fè w byen anpil wi. Mezanmi, mezanmi alelouya, Bondye beni w sè m. Ou gen lontan w pa pran yon priyè, ou merite yon vèy de nwi. Yon vèy de nwi. M ap ba ou li. Kilè w ban mwen l la? E men pare pou pare. Ou konnen. Sa pou m pare la? Bon. Mwen menm Jezi a m ap ba li tout bon. A vle di mwen menm, bon kounye a la pisans la monte wi. Gen yon bagay m bay. Se paske m byen avè w k fè m di w li wi. E sa k fè menm si moun nan ban m yon ti kòb. Oh, sa w ap di la mon frè? Men. Kòb tou. Tande, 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 tande. Tande. Men sa pawòl Bondye a di. Nou bezwen manje tou pou nou kanpe. Menm si gen yon kote nan Bib la li di yon lòm pa viv avèk pen sèlman, avèk rad sèlman. Non, lè w vin nan vèy de nwi an, m ap fè manje ba nou. Non, pa gen pwoblèm. Non, men ti kò parèt tou. Fò m gen bagay nan men m, sè m. Mon frè, Bondye beni w. Dakò. M kontan wè w wi. Oh, pastè ou nan kò fidèl.